Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. E mwen pote ti videyo sa pou m vin di nou m ap tann nou tout a 8 è pita nan live mwen an. Dakò, m ap tann tout moun, m espere mwen jwenn tout moun, tout moun la ansanm avè m vin sipòte mwen, vin poze m kesyon, vin konn kiyès mwen ye. M ap koute, mwen prè pou m tande nou tout. Mwen menm avè pitit mwen, malgre li pa l ap kriye. Mwen menm espere mwen jwenn nou tout pita nan live la. Dakò, mwen ap tann nou tout pou vin wè mwen menm avè pitit mwen. M espere nou tout la. Dakò zanmi m yo, m ap tann nou tout. Se sa mwen te vin di nou. Nou wè mwen, mwen trè senp la. Se konsa m ap tann nou nan live la. Mwen jis pase di nou sa. Pa bliye randevou a pita a 8 è. Dakò? Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin sipòte mwen pita. Dakò? E m ap tann tout moun pou vin simen kòb. E mwen espere nou tout anfòm. Dakò zanmi m yo? M ap tann nou tout. M ap tann nou tout nèt alawonnbadè. Dakò? Mwen espere mwen jwenn chak grenn nan nou vin sipòte mwen. Se sa m ap tann nan men nou pita. Mwen jis fè ti videyo sa pou nou, pou m vin fè nou konnen mwen renmen nou anpil, ke m ap tann nou pita. Nou tout, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w, vin sipòte mwen pita. Dakò mes amours? Mwen espere nou tout anfòm. Ke Bondye beni nou. E pa bliye, Jezi ap retounen. Asepte Jezi, moun ki poko fè, ki poko pran desizyon yo, pran desizyon paske vi pa rete lè ankò. Dakò zanmi m yo? Pa rete lè ankò. Jezi ap vini, se pou nou asepte Jezi. Dakò zanmi m yo? Se sa m te gen pou m te di nou. Bye bye, tchaw tchaw, a la pwochèn.